M resevwa plizyè ka, pami yo gen yon gason, madanm ni antre l nan Biden. Madanm nan ap fè lanmou avè l, misye se bese l bese pantalon an, pantalon an rete nan jenou l. Fi a di li pa konprann, e pa vòlè w ap vòlè, se lakay ou ye, sa madanm ou ye. Gon mesye ki di m, madanm ni rantre, li mete yon bout pantalon sou li pou l dòmi leswa, epi l tou kite soulye nan pye l. M di se konprann pou n konprann ke Ayisyen depi sou tranbleman de tè y ap kouri la. Y ap kouri pou replik. Yo sot fè konbyen ane nan peyi lòk? Se delòk relòk, delòk relòk. E dènye tan sa yo la, fò toujou pare pou kouri. M di, di moun yo rilaks. Di, poze, poze. Si w gen moun ki vini nan Biden, wè k ap ba w remak sa, ki pa vle retire rad sou li pou l fè lanmou, pran ti pasyans avè l, di l it's ok, it's ok. Di l rilaks, kalme w, kalme w. Se twomatism, se twomatize moun yo twomatize. Se pou nou konprann sa. Peyi Dayiti tèlman bay pwoblèm, menm nan lanmou, menm moun rive Etazini, menm lanmou l ap fè, moun nan pa ka rilaks li. Prejije gen sou latè, fè ke lèzòm pa ka janm viv an pè.